Live lan koupe, m fè twòp tan. E m ap tann nou kòmanse moute pou moun ki te poze m kesyon an. Men mwen di m live lan koupe, men mwen remonte pou moun ki te poze m kesyon an. Nou kòmanse moute, e paske gon moun ki poze m, gen de kesyon yon moun poze m la, gen youn ki reponn mwen. Se Mofi, se Carmen. Carmen. So monte pou m ba nou repons lan la kounya. Paske m pral ale, m pral ale, m pral ale. Monte, monte. Moun ki te ban m repons lan. M ap reponn kesyon Carmen nan, apre sa m ap reponn kesyon Mofi an. Ok, ban m ale vit paske m pral sòti. Carmen li menm, kontra nou jis bout, m pa kontinye, that's it. Men a nenpòt kèl moman, depi li vle m ka kontakte l ankò. Nou konprann? A nenpòt kèl moman m ka kontakte l ankò. Se yon ti pitit m renmen anpil, Carmen. M renmen kòmsi feyton yo, m pral ale talè. Feyton l yo, li act byen. Carmen se yon gwo aktris. Se yon gwo, gwo bout tonton aktris e Carmen ye tou. Well, se sèlman sa. M jis pa kontinye. That's it. Men a nenpòt kèl moman, timoun m pa kab kenbe tout anbasadris sa yo, yo koute m kòb. M pa kab kenbe tout timoun, m pa kache di nou. A nenpòt kèl moman, m kapab kontakte l ankò, san pwoblèm. Li toujou sou kontak mwen, m toujou sou kontak mwen. E pa yon moun nou janm gen okenn, okenn, okenn pwoblèm. E se yon ti pitit m trè apresye. Ok, Ashley li menm. Mezanmi, moun yo bezwen konn tout bagay. Ashley, se de menm. Se yon ti pitit m renmen anpil, Ashley, Asha Bibi. M pa gen okenn pwoblèm avèk Ashley. Se jis ke nou pa kontinye. A nenpòt kèl moman m bezwen l la, m ap jis kontakte l. Se de menm pou Nana, se de menm pou Carmen. Se yo menm kounya si yo kapab di m non, bagay sa. A nenpòt kèl moman la. M vle kontakte ni Asha Bibi, ni Carmen, ni Nana, m kapab san pwoblèm. Paske m pa gen okenn, okenn bon. Nana nou te gen yon ti pwoblèm. Se pa pwoblèm non, se jis yon bagay li fè sanzatann li pa t panse si m t ap fache de sa. Se sèlman sa. Apre sa, Asha Bibi, nou pa gen okenn pwoblèm. E Carmen, ti medam sa yo ka toujou vin pran sèvis nan Maile. E lè yo vin pran sèvis nan Maile, depi yo fè m konnen, m ap ba yo discount, m ap ba yo rabè, m ap fè rabè pou yo. Men a nenpòt kèl moman, pa egzanp, m gen yon bèl cheve la ki vini, m vle mete l nan tèt Carmen, depi m kontakte l, li asepte, m ap mete l. M vle mete l nan tèt Asha Bibi, li asepte, m ap mete l. M vle mete l nan tèt Nana, li asepte, m ap mete l, san pwoblèm. Pou Mofi li menm, moun sa ki vini, oh, Widiana, bon m reponn kesyon Widiana. M di nou sa deja, Widiana pa Ayiti, Widiana Sendomeng. Biznis mwen Ayiti, Widiana Sendomeng. So pou le moman li Sendomeng. So pou le moman m gen sèlman 3 anbasadris, Bedjine, Fednaelle epi Westerlie. Apre sa, a nenpòt kèl moman Widiana back to Haiti, so li retounen Haiti, Ayiti, m ap, li vle kontinye anbasadris lan, n ap kontinye l san pwoblèm. Ok? So se konsa. Apre sa pou Mofi, moun ki di m Mofi an, ban m di yon ti pawòl. Mofi pa t anbasadris biznis mwen. Mofi t ap fè pwomosyon pou mwen. E Mofi te vin pase m lòd. Se yon bagay ke m pa dakò. Se youn nan bagay ki fè ke m gen pwoblèm avèk li. Paske li vin pase m lòd, li vin di m sa pou m fè. So, gen yon dam sou Facebook lan k t ap mande, epi Mofi kontakte m, fason l te voye mesaj ban mwen an, oh, Maile, ou ka fè fi an kado 300 dola ameriken, fè l kado 300 dola ameriken. M vrèman pa t renmen fason l te di m sa. Epi pou pi lwen, li fè m konnen ke m gen cheve nan biznis mwen t vann 300 dola ameriken, m te kab fè dam nan kado 300 dola ameriken an. E li fè konnen ke 300 dola ameriken pa yon mèrd. So, non. E anplis tou, Mofi se yon moun nou wè ke se de zen sèlman li viv sou Facebook lan. So, nou wè sa. Nou wè se yon moun ke tout tan l nan yon pwoblèm, tout tan l nan yon zen diferan, tout tan, tout tan, tout tan. M pa kache di nou, si m te gentan branche sou Instagram nan, gen de moun sou Facebook ke m mande Bondye m mouri, m pa t ap janm pran yo pou fè pwomosyon pou biznis mwen. Jamè e jamè e jamè ankò. So, m regrèt enfiniman. Yes. So, se konsa. Se yon moun ki deja renmen zen deja, tout tan l nan yon zen, nan yon zen, l nan kan sa, li kite kan sa, l al nan kan yon lòt, l al ba. So, se konsa. Se e pa, se pa yon moun ke m pa kache di nou, se youn nan bagay m fè nan vi m ki fè m regrèt enfiniman. Ki fè ke mwen regrèt, ok? E, so se konsa. Lè yon moun, Fednaelle, Widiana, ah, pa Widiana non. Mofi pa t janm te anbasadris biznis mwen, m pa t janm te siyen kontra avèk li. Li te jis, m te ba l cheve epi l te fè pwomosyon avè l pou mwen. That's it. That's it. Epi se yon moun ke li otoritè, li toujou ta vin pase w dwa, li toujou ta, non. So, si pa t gen, si m te gentan sou Instagram, gen de moun pa t ap janm pran yo. Yo t ap still rete nan Facebook fè groupi, e fè zen tout la sent jounen, e moun sa yo m pa t ap janm pran yo pou fè pwomosyon pou biznis mwen jamè e jamè e jamè ankò. Ok, so, m pa kache di nou, m fyè de tout ti medam sou Instagram m te pran fè pwomosyon pou mwen. M fyè de yo anpil, anpil, anpil. E yo gon lòt edikasyon. Yo yon lòt moun. Yo yon lòt moun. So, se konsa. Pou Christie li menm, kontra mwen menm avèk Christie te fini. Epi, kisa ankò? Epi kisa ankò? M te jis pa kontinye. Sitou nan moman l te gen pwoblèm ak Fednaelle, m te plis pa kontinye toujou poutèt sa. So se konsa. Men se pa anyen m gen avèk ni Christie, nou pa janm nan diskisyon, se pa anyen m gen avèk Acha Bibi, se sa pou nou met nan tèt nou timoun. Lè yon moun ke pa anbasadris biznis yon kote ankò, sa pa vle di ke l gen pwoblèm avèk mèt biznis lan. Non. Non. So Christie, lè kontra nou fini, m te jis pa kontinye ankò. E sa k fè m pa t kontinye, m te plis pa kontinye paske l te nan pwoblèm avèk Fednaelle. Fednaelle bagay sa. Epi m te jis pa plis, m te jis pa enterese kontinye. Konprann? Men e pa anyen m gen avè l. E pa anyen, anyen. Mwen menm avè l nou pa janm gen pwoblèm. Konprann? So se konsa. On moun ka anbasadris mwen la kounya timoun. Li anbasadris mwen. Epi m pa kontinye ansanm avèk li. Epi apre 2, 3 mwa m rele l pou anbasadris ankò. Li pa yon pwoblèm. Li moun nan pa sipoze, li pa obligatwa pou moun nan anbasadris mwen pou letan e letènite non. No! Non, li pa obligatwa pou moun nan anbasadris mwen pou letan e letènite, pou l forever. Non! Sèl Fednaelle la m pral ba w yon kontra avi. Sèl Fed m pral ba w yon kontra avi. Non! Moun nan ka anbasadris mwen la pou 1 mwa, 2 mwa, 3 mwa. Apre sa, m di, ah! Ban m al eseye yon lòt. Epi m al eseye yon lòt. E biznis m ap fè, e bwase m ap bwase. Ya, paske depi m eseye w lan la, m eseye w, m gentan pran pwa w. Kounye a m file w yon lòt kote. M file w yon lòt kote, m al pran pwa yon lòt. Ya, m al pran pwa yon lòt. Se konsa. M p ap rete mwen menm. M p ap rete la, la, an? Ban m eksplike nou. Tout moun sou paj Fednaelle gentan konnen m deja. Ya, se sa k fè m toujou ap pran lòt anbasadris. M di nou Fednaelle sifi. Pou kliyan avèk followers, views, m pa t ap menm bezwen pran lòt anbasadris. Fednaelle sifi pou mwen. Men tout moun sou paj Fednaelle gentan konnen m deja. Men pa kont si m pran yon lòt nan baz la la, tankou wè la m gen je sou Tania. Kounye a m gen je sou Tania. Si m pran Tania la, si m pran Tania, kounye a moun ki sou paj Tania pral konnen m. Konprann? E vre, m p ap ret yon sèl kote mwen menm, sèl nan Fednaelle m ap ret yon sèl kote. M p ap ret yon sèl kote. Mwen menm brase m ap brase. E brase m ap brase, se konsa. Paske chak moun yo gen kliyantèl pa yo, chak moun yo gen fanatik pa yo, yes! Chak moun gen fanatik pa yo cheri m nan. E ou wè m pase sou paj Christie, m pase sou paj Acha Bibi, m pase sou paj Nana, hein? M pase sou paj Fednaelle, m pase sou paj Widiana. 5! 5, sa vle di la, plis moun, tout plis moun konnen, men sa k fè m popilè, tout popilè sa. Ou wè? Se konsa yo brase m brase timoun. Yeah. Ah, Tania, gen Tania, gen Rosie. E men kòman je m ap fè, je m ap fè, e kòman m ap piyanp sou yo la konsa. Men m pase sou paj Maya, m pase sou paj Elvie, m pase sou paj Annie. Ah. Men kòman je m rete sou yo la. m pase sou paj yo tou. E vre? Ah, gen non moun ou lonmen, ou lonmen anba live lan la ma chérie, m pa menm site non l. Non. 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 M pap site non l non, non, men m wè non an. Non, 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 non. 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 Sa m di l, m redi l ankò. Depi yon moun, ou se èlmi jire Fednaelle, m pa nan ou. M pap site non moun nan non. Na, na, na. Li mèt tap fè m gen tout entènèt lan kòm fanatik. M pa enterese. Na, na, na. Milova! Milova! Bon, apa nap fè m pale timoun? Nou wè Milova? Se zen, se zen, Fed, e pa zen Widiana ki fè Milova pa nouvèl anbasadris mwen aktyèlman la. Pip, pip, pip. E map tann. Map tann. Map tann Milolo, Milolo, map tann Milolo. Ya, se zen li menm avèk Widiana ki fè l pa nouvèl anbasadris Fed e Maylie. Paske ou konnen, yo nan kont, talè ou pral tande, o e plas la l te bezwen, o se sesi, se sela. Ou konprann? Nou konnen panm, yo nan kont. Pito m ta nome l kòm anbasadris. E se pa manti, nou tout se sa n ta pral di. Te pral di, e plas anbasadris la w te bezwen, bagay sa yo. E nou menm ankò pral di sa. Ou konprann? So, e zen an t fò wè l pa nouvèl anbasadris Maylie. Men si se pat zen an, Milova te nan Maylie lontan. Milova tap pran, tap pami team Maylie. Men, nou mèt poze nou. E m nan la je m rete konsa sou li la. E tann m ap tann li menm avèk Widiana fè lapè la pou m tounen sou do pye l ankò. Ya, se konsa timoun. E ma Milova, gade, Maylie pran Milova. M pa di nou sa k fè m pa t gentan m pa pran Milova. E zen an t blo m wi. E zen sa wi t blo m. Nou ta pran m poste wi e Milova kòm nouvèl anbasadris Maylie. E zen an t blo m. Ah ah. Sa timoun e konsa. Kon yo m nan la mwen renmen ti medam yo, ti medam feyton sa yo, m renmen yo anpil. M renmen yo frè m. Ou wè yo la, si w wè yo fè ti zen yo, yo fè ti zen yo antre yo. Ou konn sa m renmen nan yo ankò? Yo pa sou moun. Yo pa nan rantre nan zen, yo pa nan zen, e zen t pa regade yo, yo pa nan afè e kan pou wè y ap joure pou sa, pou y ap joure, nan. Yo fè ti zen yo antre yo. Men w pa pou di ke ou wè yo, yo melanje nan lòt zen, nan. Yo rete nan, yo fè ti zen yo, antre yo, yo jere ti zenyèz yo, men yo pa nan afè rantre nan lòt zen ankò. Non. Sa fè ke m renmen yo, m renmen yo poutèt sa. Se, ou wè si antre yo pa t gen ti pwoblèm sa yo, ti pwoblèm zen, bon e t ap sa nèt. So se konsa. Kounye a si m te gentan jwenn ti medam sa yo la, gen de groupi nan Facebook, m t ap janm tonbe ladan yo? M pa t ap tonbe ladan yo. No. Antouka timoun m ale, perik lan vann 50 dola, on moun ou USA, Canada, an Ewòp, w ap peye 10 dola ou 10 ewo pou shipping nan, epi w ap gen yon bèl afwo konsa. Ok? W ap gen yon bèl afwo konsa. So se konsa. Milova, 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 ret gade pou nou wè. M ap tann nouvo lokal lan fin prepare nèt, epi m ta renmen li menm avèk Widiana fè yon ti lapè, epi pou m pran l pi byen. Pip, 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 pip. Timoun m ale tande. Ah, ban m gade lè a. Ah, men mezanmi gade moun k ap ekri m pou ti perik la nan tèt mwen an. Men, gade, moun wi k ap voye l ban mwen konsa. Wè lè m vin Ayiti, cheri m nan, pou m rankontre a yo tout. Pou n al bwè. Pou n al bwè. Oh, nou pa janm popilè. Di m ki machann ki, di m ki machann sou entènèt la pi popilè ke Mayli. Nou pa janm popilè. Bon, timoun e konsa. Mayli ou pa fè biznis, si ou ta fè biznis, ou pa ta ka di ou pran, ou pa, oh! Non, ma chérie, non, pa mete m la. Mezanmi, mezanmi, please, mete m, sa vre, m mèt pa fè biznis. Mete m atè, mezanmi, woy, pitit di, sa twòp pou mwen. Non, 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 non. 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 Toutotan anba Fednaelle anba anbasadris mwen, non. M pa gen okenn pwoblèm avèk demwazèl la. Se yon trè trè bèl demwazèl, m pa gen okenn pwoblèm avè l. Men, toutotan Fednaelle anbasadris mwen, non. Non. Sa, n ap di m p ap fè biznis. Sa, nou mèt di m p ap fè biznis. Non. Non, non, non. Non, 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 non. Mete sa k nan tèt ou an. Ou an nan tèt Strong. Mezanmi, timoun sa. Timoun sa nan pran anba live mwen an la konsa. Bon, ou wè pandan w di Strong? Ou wè pandan w di Strong, ou wè Strong? M gen anpil respè pou li cheri m nan. E papa pitit Fednaelle li ye. Ou mèt tande jan w tande a, yo gen de bèl pitit ansanm. M gen anpil, m gen anpil, anpil respè pou li. E vre, li gon feyton la cheri m nan t rele Escort. Nan vre ti feyton m renmen gade konsa. De tanzantan m ap veye kilè l lage yon nouvo epizòd m al gade. Depi l lage yon nouvo epizòd la, ponm! M franchi sou YouTube li an m al gade l, m al gade l sou YouTube lan. E vre! Papa pitit Fed li ye cheri m nan, m gen anpil respè pou li. Ou mèt tande sa w tande an, yo se papa pitit, manman pitit ak papa pitit, y ap toujou pale toutotan timoun yo la. E vre m pa janm ban, m p ap gad Escort. Ah, timoun nou wè m branche. Ah, m janm p ap gad Escort. Depi Escort lage pou 1, pou 2. Ok, ok, oh timoun, ti fi m nan ap ret tann mwen. M ale, m ale. Mezanmi yo bezwen mete m nan zen wi mezanmi oo. Timoun pa mete m nan zen sa yo. Gen de zen la twòp pou mwen. Pa enkli mwen nan. Pa enkli m. Ah Milova anba live lan. Milova, ma chérie de moi. Milova, fanatik yo wè w tande anba live lan. Mezanmi timoun pa mete m pa gen de zen pa mete m ladan li. Gen moun n ap site non, nou pa ta dwe menm vin site non l anba live lan. Konprann pou dezenvite zen. Oh men m gen moun k ap rele m la. M ale timoun. Antouka se te yon plezi men lòt lan. Se 3. Ok. Men lòt lan. Sa se koulè nwa lan. Si w pa vle koulè blond lan, ka mete koulè nwa. Epi, men koulè nwa lan, ban m mete li. Ok. Wow, ala cute. Zanmi. Ou kwè m di nou Milova, m t ap pran Milova. Nou pa tande sa, ou kwè m ba nou zen an deja. Sa k fè ke m pa pran Milova. Nouvo lokal mwen ap tèlman bèl. Nou pare pou nou vin achte pèpè a nan men m? M pral vann bèl pèpè wi pou nou. Si w pa vle vann cheve, w a vann pèpè. Zafè nou si w wè nou rete la, nou pa vle fè kòb. Sa se zafè nou. Se ti bèl pèpè, bèl pèpè, bèl bagay. Yo nan wout la cheri m nan. M pa kab tann pou yo rive. Depi yo rive pou 1, pou 2 m ap fè nou konnen. Ok, so m te kontan avèk nou nan live lan. Mes amours. M ale. Lòt semèn nan m machann pèpè tou wi. Men li. Kiyès ladan nou vle? Woo! Ah wi, m gen lespri anpil. Timoun, m smart anpil nan sans sa. Ou wè mari m nan, li di w se youn nan bagay li pi renmen nan mwen menm. Li di ke Maylie smart anpil. Eh vre? E wè lè gade n ap gade m la wi, men sa k fè lè yon moun di, oh Maylie lèd, e ri m ri moun nan. M lèd men m entèlijan. M entèlijan anpil. Ah bon, timoun m ale. Aubergine nan, kote aubergine? Voici aubergine. Men aubergine nan. Antouka, m ap tann nou pou nou vin fè m vann. Bon, lè tou nou wè gen moun ki gen ap mande m achte la. Epi m gen an gwo, m gen an detay. Ou wè si m koute nou? Si m koute nou, m pa pral regle afè m. M ale, timoun. Ou wè m ap kite live lan a 300 moun. M ale. So, se te yon plezi, timoun. Yeah, yo toujou ap di, oh, Maylie lèd, Maylie sesi, Maylie lèd. Si m, genlè, non, gen bagay la m ta moutre, m ta moutre nou, m ta moutre lakay mwen, m ta moutre nou anndan lakay mwen pou nou wè fanm sa n ap di fanm lèd la. E se si e fanm lèd la dirije, ki dirije, sa fanm lèd lan di se sa. Timoun m ale. Men youn nan bagay ki fè m kontan lè nou di m lèd.